Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kòman pou nou fèmen WhatsApp Messenger nou an nòmalman. Jan n ap gade la, m gen 2 telefòn ki avè m la. Telefòn ki adwat la, e m pral fè, w ap wè telefòn ki agoch la gen 2 WhatsApp sou li. Ok, ou wè li. Sa se WhatsApp Messenger a nòmalman. Mwen prale fèmen l. E ke m ap ka fè tout nenpòt sa m vle nan telefòn mwen epi WhatsApp la li menm li fèmen. Ok, premyèman m prale, m ap voye, m pral nan WhatsApp pa m nan. Ok, m ap ekri l la, m ap voye mesaj sou li. Ou ka wè notifikasyon ap moute nòmalman. Hello. Ok, m di hello. Wè li? Notifikasyon an moute la. Li moute nòmalman la. Hello. Wè li? Hello. Ok, wè li? Hello. Kounye a la, m pral fèmen. M pral fèmen WhatsApp sa la. WhatsApp Messenger a, m pral fèmen l san ke m pa fèmen entènèt mwen. Kote ke m ka kontinye fè nenpòt sa m vle nan telefòn mwen. Ok. Ok, sa se yon reklam. M ap kite reklam nan fin pase. Ok, m kouri dèyè reklam nan. Epi m aktive l la. Epi m tounen dèyè. Ok, m pral revoye mesaj sou li ankò, w ap wè mesaj la li menm li pa monte. M ap di alo. Ok, m ekri alo, m voye sou li. Ou wè li? Mesaj la li menm li pa kwoche, li just kwoche yon sèl ba. Si w ap gade la, men WhatsApp la la. Ok, WhatsApp la la, li ouvè nòmalman, men li fèmen. Ok, li fèmen, san ke m pa fèmen entènèt mwen, m fèmen. W ap gade la, wè li, men telefòn, ou wè entènèt mwen la. Men entènèt mwen la, m ka fè nenpòt sa m vle, pa egzanp, m ka al nan YouTube la. Ok. Wè li, YouTube ouvè nòmalman. Nòmalman, YouTube ouvè nòmalman. M ka ale nan Facebook tou. Wè li, Facebook fonksyone nòmalman. Ok. M pral montre nou kòman pou nou fè sa byen rapid. Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Bon, jan n t ap gade avan, nòmalman videyo jodi a, se pou m montre nou kòman pou nou fèmen WhatsApp Messenger a. WhatsApp Messenger nou, nòmalman, san ke nou pa bezwen fèmen entènèt nou sou telefòn nou. Kote ke nenpòt moun ka voye mesaj pou nou, epi li wè nou pa online ditou. Men nou kapab fonksyone avèk telefòn nou, nou kapab ouvri tout lòt aplikasyon yo, tankou Facebook, Instagram, nou ka kontinye navige sou telefòn nou byen alèz, san ke WhatsApp nou li menm li pa fonksyone. Deja, m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pral gade ti videyo sa jiska lafen, ki vrèman enteresan, men ke anpil nan nou ap renmen, paske anpil nan nou gen difikilte pou nou gen lòt WhatsApp yo, e nou itilize WhatsApp Messenger, e dèfwa nou konn bezwen fèmen li, menm jan avèk tout lòt WhatsApp yo ki bay posiblite sa. Ok, nòmalman pou fè sa, ou prale dirèkteman nan Play Store. Ok, w ap ouvri Play Store, epi ou pral nan ba de rechèch la, w ap ekri Pause It. Epi nòmalman, w ap, se aplikasyon sa. Pa bliye m ap met link la nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li. Epi nòmalman n ap klike, lè nou fin enstale l, n ap klike pou nou ouvri l. Ok, l ap ouvri konsa. L ap pran ti tan. Ok. Lè l fin ouvri konsa, li monte konsa, nou prale anlè a la, kote ki make Pause It. N ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, l ap ba nou yon reklam. Ok. N ap kite reklam nan fin pase. Oubyen, lè reklam nan fin pase, n ap klike sou ti kwa la pou nou sòti ladan l. Ok, l ap relanse ankò. Ok, lè l fin relanse, epi la n ap wè kote ki di Activate app, epi nòmalman n ap kwoche. Epi l ap di nou ok, n ap klike sou ok. N ap klike sou ok ankò. Ok. Otomatikman la, jan n ap gade a la, WhatsApp mwen li menm, li deja fèmen. Men etan done ke m pa gen WhatsApp Messenger sou telefòn sa, e de menm ke aplikasyon sa tou li menm li sèvi pou tout WhatsApp yo, men lòt, etan done WhatsApp, lòt WhatsApp yo nou menm yo bay posiblite pou fèmen yo. E aplikasyon sa nou kapab jis itilize l pou WhatsApp Messenger a senpleman. Ok. La nòmalman WhatsApp mwen deja fèmen la. Si m gen yon moun k ap ekri m la, tankou pa egzanp, ok, tankou pa egzanp, m pral eseye voye yon mesaj sou li. Ok, m ap di hello, menm jan nou te wè l avan. Ok, m di hello la. Wè li? Nòmalman, mesaj la li menm li pa monte. Ok, m ap re di hello ankò. Ok, m ap di hello ankò. Mesaj la li menm li pa monte. Epi nòmalman m ap desann anlè a la. Ok, si w ap byen gade la, w ap gade anlè a la, w ap wè kote li genyen e nòmalman yon kote ki di connecter au VPN pause it. M ap just klike sou li. E otomatikman m klike sou li, m just klike sou dekonekte. Otomatikman m dekonekte l, sa vle di WhatsApp mwen an la, li deja ouvè. Konprann, WhatsApp mwen ouvri nòmalman. E ou pral wè mesaj ke, etan done ke m te dezaktive notifikasyon, se sa k fè w pa wè notifikasyon an monte la. Men nòmalman, otomatikman m ouvè WhatsApp mwen la, w ap wè, m ap wè mesaj la e ke m te voye sou li a nòmalman. Ok. Dezyèm bagay aplikasyon sa gen ladan l, ou kapab pwograme WhatsApp la pou di men kilè WhatsApp la dwe fonksyone, men kilè li pa dwe fonksyone. Ok, nòmalman pou nou fè sa, n ap tounen nan aplikasyon ankò, n ap klike pou nou ouvri. Ok, l ap pran ti tan pou l mache ankò. Epi n ap prale la, n ap prale nan meeting mode. N ap klike sou meeting mode pou nou kapab nòmalman pwograme WhatsApp la pou di men kilè apati de tèl lè WhatsApp la li menm li dwe fonksyonèl e apati de tèl lè li sipoze fèmen. Ok, wè li? La li di m aktive meeting mode la, mwen kwoche l. Otomatikman m kwoche l, li pral mande m nan ki lè ke m vle pou WhatsApp la li menm li fèmen. Tankou pa egzanp, li 4h24 la. Ok. Li 4h24. Tout sa yo se nòmalman se minit avèk segond. Ok. Tankou pa egzanp, m ta mete l la, ki vle di mwen mete l sou midi 10. Epi m di ok. Sa vle di, otomatikman, li midi 10, WhatsApp mwen li menm l ap fèmen nòmalman. Si w ap gade la, w ap wè l ap konte la. L ap konte la pou rive jiska a minwi. Epi WhatsApp la li menm kou l rive minwi an, minwi 10 la, nòmalman, l ap fèmen. Ok, deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki t ap gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enteresan e ke anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, Instagram pou plis moun kapab wè yo. E m ap mete link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou nou kapab download li. Mèsi.